Gen de moman kote yon pèp dwe pran yon pòz, epi gade anndan pou reflechi. Gen de moman kote istwa nou leve tankou yon van ki sot nan fon memwa nou, kote blesi nou kache yo frape pòt konsyans nou, kote fòs nou montre a mande pou yo rekonèt li. Gen de moman kote gerizon pa sèlman pèsonèl, li vin kiltirèl. Li pa sèlman emosyonèl, li vin espirityèl. Li pa sèlman endividyèl, li vin jenerasyonèl. Byenveni nan premye sezon pòdkas Rezilyans pou reveye, rekalibre e reyaktive. Sezon sa a se yon envitasyon, yon apèl, yon leve kanpe, paske isit lan, nou pral antre nan entèseksyon sante mantal, eritaj ayisyen ak gerizon ki santre sou Kris la. Salut fanmi m se Doktè Roland Saint Gérard. Mwen menm jodi a m ap swete w yon byenveni nan yon espas ki chaje ak chalè, ak verite, ak respè pou trajè w. Sezon sa a, n ap pale sou lespri ayisyen an, kè ayisyen an, sistèm nève ayisyen an, istwa ayisyen an, silans ayisyen an, fòs ayisyen an, lit ayisyen an ak nanm ayisyen an. Sezon sa a se yon sezon kote n ap geri pandan n ap onore. Paske ou pa ka pale sou rezilyans ayisyen san ou pa pale sou blesi ayisyen yo. Ou pa ka pale sou fyète ayisyen san ou pa pale sou presyon ayisyen an. E ou pa ka pale sou lafwa ayisyen an san ou pa pale sou coping mechanism ke nou kiltive pou siviv. Sezon sa a, se sezon pou brize silans malsen yo avèk sajès, konpasyon ak yon klète ki santre sou Kris la. Poukisa sante mantal enpòtan pou pèp ayisyen an? Sante mantal pa yon liks. Sante mantal pa yon bagay ameriken. Sante mantal pa feblès. Sante mantal pa yon mank lafwa. Sante mantal se yon pati nan eksperyans imen an. Men pou Ayisyen, sitou nan dyaspora a, li vin pi konplike, kote li enplike twoma migrasyon, presyon kiltirèl, atant familyal, lapenn san pale, strès ekonomik, malantandi espirityèl, blesi jenerasyonèl, ensten siviv. Nou se yon pèp ki aprann sipòte tout bagay, eksepte pwòp emosyon nou yo. Nou di, kenbe fèm, ou fò, pa fè lachte, pa bay tèt ou pwoblèm, lapriyè ap regle tout bagay. Men pafwa, lapriyè bezwen patenarya. Pafwa, lafwa bezwen terapi. Pafwa, fòs bezwen dousè. E pafwa, rezistans bezwen repo. Mwa Eritaj Ayisyen an se yon selebrasyon istwa nou, lang nou, manje nou, mizik nou, zansèt nou, viktwa nou yo, idantite nou. Men ane sa a, nou ajoute yon eleman ki gen anpil enpòtans, se gerizon. Gerizon se eritaj li ye tou. Gerizon se rezistans tou. Gerizon se reklamasyon. Gerizon se lè ou di mwen p ap kontinye pote twoma zansèt mwen yo te pote yo. Yo te goumen pou libète. Nou menm, n ap goumen pou liberasyon emosyonèl. Kisa Jezi di sou zafè sante mantal? Ebyen, Jezi te pran swen lespri moun tou. Li te geri moun ki te enkyè. Li te geri moun ki te izole. Li te geri moun ki te akable. Jezi te geri moun ki te twomatize e menm moun ki t ap soufri lawont. Jezi te poze kesyon ki sanble ak kesyon terapi, tankou, Kisa ou vle? Poukisa ou pè? Èske ou vle geri nèt? Wè, Ezayi 26, vèsè 3 di, Ou pral kenbe moun ki kenbe lespri yo fikse sou ou nan lapè pafè. Lapè pa rive pa aksidan. Lapè se yon disiplin nou kiltive. Lapè se yon pratik. Lapè se yon kominote. Yon pwovèb ayisyen di, Dèyè mòn, gen mòn. Yo souvan entèprete l kòm lit san fen, men li vle di tou rezistans san fen. Nou monte yon mòn alafwa, nou geri yon kouch alafwa, nou grandi yon sezon alafwa. Wè, sante mantal se pa yon destinasyon, se yon vwayaj, yon trajè, yon rit. E n ap fè wout sa a ansanm. Sezon sa a, n ap antre nan pwa emosyonèl fanmi ayisyen an. N ap antre nan twoma nou eritye, presyon pou toujou montre w fò. N ap antre nan stigma terapi, malantandi espirityèl, vokabilè emosyonèl nou pa t aprann. N ap antre nan sezon sa a nan sistèm nève ki fòme pa siviv. Pouvwa gerizon kominotè, bote idantite ayisyen an e rezilyans ayisyen an. Sezon sa a pa pou ekspoze doulè nou, li pou reklame gerizon nou. Pou tout pastè, chaplen, lidè adorasyon, lidè kominotè, aktivis, sèvitè ak sèvant Bondye. Ou pa sèlman ap dirije moun, w ap pote moun. Ou pa sèlman ap preche, w ap absòbe chay yo. Ou pa sèlman ap sèvi, w ap kenbe istwa, blesi ak espwa yon pèp. Men tande sa, ou menm tou merite gerizon. Ou menm tou merite repo. Ou menm tou merite espas. E byensi ou menm tou merite pou moun ka kenbe w tou. Bondye gen sousi pou lespri w, menm jan li gen sousi pou ministè w. Ann nou pran yon pòz. Rale yon souf tou dousman. Kite zepòl ou desann. Kite machwè w detann. Kite kè w kalme. Mande tèt ou premyèman, Ki pati nan lespri m ki bezwen gerizon? Dezyèmman, ki pati nan eritaj mwen ki ban mwen fòs? Nimewo 3, ki silans mwen te pote pou kont mwen? E nimewo 4, ki jan libète emosyonèl ta sanble pou mwen? Kite yon grenn verite leve kanpe. Anvan nou fini, mwen vle deklare yon benediksyon pou lespri w, eritaj ou, ak trajè gerizon w. Se pou Bondye retabli pati nan ou ki t ap soufri an silans pou twò lontan. Se pou Bondye onore eritaj ou pandan l ap geri w. Se pou Bondye retabli pati nan ou ki t ap soufri an silans pou twò lontan. Se pou Bondye onore eritaj ou pandan l ap geri kè w. Se pou Bondye ranfòse lespri w ak lapè, klète ak kouraj. Se pou Bondye antoure w ak kominote, konpasyon ak fyète kiltirèl. Epi se pou rezistans Ayiti a ak lanmou Jezi a gide w nan yon sezon renouvèlman emosyonèl ki pwofon. Si epizòd jodi a reveye yon bagay nan ou, fyète kiltirèl, gerizon oswa kiryozite, swiv pòdkas Rezilyans pou reveye, rekalibre, reyaktive pou yon sezon dedye a sante mantal, idantite ayisyen ak gerizon santre sou Kris la. Epi swiv Roland Saint Gérard sou Amazon pou liv, ansèyman ak resous k ap vini yo. N a wè nan pwochen epizòd la.